Bonjou, bonswa, sa depann de lè ke w ap gade videyo sa. Jodi a nou tounen ak yon videyo trè espesyal pou ou. Ebyen nan videyo sa nou pote 4 nouvo keksyon pou ou menm ki te genyen ti kat la. Pou moun ki te genyen ti kat la ki renouvle l ki pa ka jwenn li. Pou moun ki poko renouvle ti kat la. Ebyen nou genyen 4 keksyon nou vin reponn nan videyo sa ki koz ou menm ou pa ka jwenn ti kat la. Ou renouvle l ou pa ka jwenn ti kat la. Ti kat la espire nan men w, ou pa konnen kisa pou fè pou kapab renouvle ti kat la, pou kapab jwenn yon lòt ti kat ankò. Ou menm tou ki poko ale fouye videyo nou gen sou chanèl la, ale fouye videyo nou gen sou chanèl la ki pale w kijan pou renouvle ti kat la. Kisa w ap fè pou ka renouvle ti kat la? Ki bagay w ap gen bezwen pou ka renouvle ti kat la? Ebyen nan videyo sa nou pral reponn 4 keksyon ou menm ki renouvle ki pa ka jwenn ti kat la. Ou menm ki gentan kouche ti kat la, sa genyen 9 mwa, a prale nan 10 mwa, nan 11 mwa, e ou menm ki gentan gen 3 mwa ou renouvle, ki pwoblèm ki koz ki fè ke yo pa ka ba w yon lòt ti kat, ki fè ke yo pa ka ba w yon lòt nouvo ti kat ki pwomèt pou ou menm ka mache nan peyi a legal. Ti kat ki nan men w lan espire nan men ou renouvle l ou pa ka jwenn yon lòt ti kat. Ebyen nou vin reponn 4 keksyon. Ebyen ou mèt ret branche sou chanèl la, n ap retounen ansanm avè manman videyo a pou ou. Videyo sa, gade l jiska lafen pou ka konnen 4 sekrè ki fè ke ou pa ka jwenn ti kat la. Ebyen ret branche, n ap retounen sou menm chanèl sa. Ok, ok, so ou te gentan wè tit videyo a, ou te gentan wè de kisa ke nou pral pale. Nou pral reponn 4 keksyon nan videyo sa, gen moun ki poze nan kòmantè e gen moun ki ta anvi konnen kisa ki fè ke li renouvle ti kat la ki fè ke li pa ka jwenn li. Ki pwoblèm ki koz sa ki fè ke ou pa ka jwenn ti kat la. Ebyen, si ke ou poko te abòne ak chanèl la, ou menm ki nouvo sou chanèl sa, ebyen abòne ak chanèl la pou ou menm ka fè menm pati fanmi sa. Ou menm ki ta nan yon difikilte, nan yon pwoblèm an Repiblik Dominikèn, ebyen sou chanèl sa w ap jwenn bon jan enfòmasyon sou chanèl sa. Ebyen n ap pati pou premye keksyon an. Premye keksyon an, kisa li ye? Ou menm k ap poze tèt ou keksyon, w ap di konsa ke ou renouvle ti kat la, gade tout tan li fè, yo poko janm ka ba w nan yon lòt ti kat ankò oubyen y ap ba w yon nouvèl rezidans nan tè a. Paske kòm yo gentan renouvle ti kat la pandan 3 fwa. Ebyen, ki pwoblèm ki koz ou menm ou renouvle ti kat la, li gen 9 mwa nan men w ki fè ke ou pa ka jwenn yon lòt ti kat oubyen yon nouvo rezidans pou koz ke ou menm ou ka mache nan peyi a legal. Ebyen, ki koz li ye? Premye bagay la, men kisa li ye? Premye bagay la, n a chonje direktè imigrasyon an te anonse y ap anmase anpil Ayisyen voye Ayiti ba Jovenel Moïse. Ebyen, kisa nèg yo fè, ou menm ki pa konnen bagay sa? Ou menm ki gen ti kat la espire nan men w, ou renouvle l ou pa janm jwenn li, ebyen men sa nèg yo fè. Nèg yo se yon negòs yo ap fè ansanm avè Ayisyen nan tè Sendomeng. Sa vle di, malgre w wè prezidan moute la, l ap pral nan 1 an ak kèlke mwa sou pouvwa la, sa nèg yo fè? Nèg yo pran Ayisyen, yo voye Ayiti. Lè Ayisyen an rive Ayiti, yo menm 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 ki ba w machin ki pou mennen w vini isit an Repiblik Dominikèn. Sa vle di, sa nèg yo fè a, se yon bagay tout nèg yo ap manje nan lajan an. A vle di, yo pran w isit nan tè a ilegal, yo voye w Ayiti. Lè w rive Ayiti, lè w prèske rive Ayiti, yo ba w machin pou w retounen nan tè a. Yo ba w machin pou w retounen nan tè a. Anvan ke w moute machin nan, depi lè machin nan mennen w Ayiti, e prèske rive Ayiti, yo gentan ba w yon nimewo telefòn si ou menm w ap retounen, e lòt moun k ap soti Ayiti k ap rantre, yo gentan ba w yon nimewo telefòn pou ka retounen nan tè a, pou peye 9000 peso, pou peye 9000 peso a 8000 peso. Sa vle di, kòb sa nèg yo fè a, yo separe lajan antre yo menm. Lajan sa, polis manje ladan, gwad manje ladan, militè manje ladan e direktè imigrasyon an manje nan lajan sa. A vle di, ou menm ki gen ti kat la nan men w e ou fè tout tan sa ak yon ti kat ou renouvle l ou pa janm ka jwenn li. Se sèl Ayisyen yo fè sa an Repiblik Dominikèn. Gade lòt peyi yo pou nou wè, e lè w ap pran Kanada, e w ap pran Brezil, e w ap pran Chili, gen moun ki nan ti pwoblèm nan wi, men yo pa abousa Ayisyen menm jan ke yo abousa l isit la. A vle di yo pa fè Ayisyen abi menm jan yo fè Ayisyen abi nan tè Sendomeng, yo pa fè li nan lòt peyi yo. Kou wè si Chili bagay ou ta espire, i difisil pou yo pran, pou yo depòte w, pou yo voye w Ayiti. Ou konprann? Sa vle di gen moun ki gen ti kat la, i espire nan men l, yo pran l, yo kenbe l, fè l dòmi nan imigrasyon, fè konbyen jou dòmi nan imigrasyon, voye l lòt kote. A vle di ou menm ki Ayisyen, w ap difisil pou soti nan pwoblèm sa. Lè w ap imajine yon moun ki soti Ayiti k ap rantre an Repiblik Dominikèn ki gen papye nòmalman, i mete yon viza, konbyen kòb ou panse li menm, kwè si yon moun ap soti nan dwàn Elias Pin vini nan kapital Repiblik Dominikèn, konbyen kòb ou panse li menm li ka peye? Pi piti kòb li ka peye, kòm l ap manje nan wout, li ka gate on 1000 pèso, on 1000 konbyen pèso pou l vini. Imajine w nèg yo pran 9000 nan men w, 10,000 nan men w, sa vle di kòb sa, se pa de lajan isit la nèg yo ap fè sou nou. Nou gen papye, yo abousa nou, yo pran nou, yo fè nou dòmi nan imigrasyon, yo renouvle ti kat la, yo pa vle ban nou yon lòt ti kat. Ebyen, n ap pati pou dezyèm keksyon nan videyo sa. Dezyèm keksyon an, kisa li ye? Pou moun ki poze nou e lòt keksyon, n ap reponn kèk nan moun ki poze nan kòmantè anba nan videyo. Dezyèm keksyon an, kisa li ye? Ou menm ki gen ti kat la nan tè a, èske w panse nèg sa yo ap ba w yon lòt nouvo ti kat nan tè a? Sa vle di ou menm ou renouvle, èske w panse nèg yo ap ba w yon lòt ti kat nan tè a ankò? Ebyen, kisa li ye? Ou menm ki renouvle, ki genyen ti kat la nan tè a, ou renouvle oubyen ke ou poko renouvle tou, èske w panse nèg yo ap ba w yon lòt ti kat nan moman la? Non, sa p ap fèt. Nèg yo ap fè w renouvle e sa ka pran kenpòt 2 zan ke ou pa janm ka jwenn ti kat la. Paske nan Danilo ou renouvle e apre 3 mwa e 2 mwa, 1 mwa, yo kòmanse rele moun, moun kòmanse jwenn e ti kat, lòt ti kat yo renouvle a, yo kòmanse jwenn nèf la. Ebyen, n a pral pati prèske nan 1 an la, nou poko ka jwenn ti kat la. Paske depi ou renouvle yon bagay, kòmanse pati nan 9 mwa a 10 mwa, a vle di ou prèske pral atake nan 9 mwa. Ebyen, kisa li ye? Nèg yo, se yon gwo lajan nèg yo ap fè ansanm avè nou menm Ayisyen. Lè an Ayiti ap kraze, brize, e ou tande ap tire moun tout lasent jounen, peyi a cho, ebyen isit la, nèg yo kontan. Yo fè fèt. Nèg yo fè fèt. Poukisa ou konnen yo fè fèt? Ebyen, plis Ayisyen ap rantre nan tè a. A vle di, ou menm ki gen ti kat la nan men w, e si ke ou legal, yo p ap ka fè lajan ansanm avè w. Ou konprann? Yo p ap ko wè ti kat la lontan w te genyen l, yo pa te konn fè w tcheke l. Kounye a yo fè w tcheke l pou peye 20 dola ameriken. On kat yo ba w pou tcheke kat la pou peye 20 dola ameriken. Jiske pou nèg yo fon lajan sou nou menm. A vle di, nou menm Ayisyen, si ke nou pa mete yon tèt ansanm nan sa nou ye la, nou p ap janm ka rive kote ke pou nou ta dwa rive a. Lè w ap gade an Repiblik Dominikèn, so lajan rantre an tout sans an Repiblik Dominikèn. Panyòl yo fè kòb nan tout fason an Repiblik Dominikèn sou Ayisyen ki ap viv an Repiblik Dominikèn, Ayisyen k ap rantre Ayiti. Ebyen, n ap pati pou twazyèm keksyon an. Twazyèm keksyon an, se pa yon bagay ki tèlman gwo li ye. Twazyèm keksyon an, nou jwenn plizyè moun ki reponn nou anba nan kòmantè ki di ke èske si ti kat mwen an pèdi, èske m p ap ka renouvle l ankò? Si ti kat ou a pèdi, i gen de fason ou ka pa ka renouvle l ankò e tou genyen plizyè fason tou ou ka renouvle l. Si ti kat ou a pèdi, èske ou menm ou pa te janm konn fè yon kopi sou ti kat la? Èske w pa gen foto kopi ti kat la? Si ke ou menm ti kat ou a pèdi oubyen vòlè vòlè l, e Ou te ka gen yon kopi, ebyen kisa ke w ap fè ansanm avè l? Ou menm ou pwale nan biwo imigrasyon ansanm avèk kopi a, w al fè konnen e vòlè atrap kò w, yo vòlè ti kat la nan men w, oubyen ti kat la pèdi, men kopi a ou genyen. Pa mache, pa di konsa ke ou rete chita lakay ansanm avèk ti kat la nan men w, e avèk kopi a nan men w pran lari san ke ou pa fè kenn deklarasyon. Oubyen, si ti kat la pèdi, w ap annik ale nan yon komisarya, lè w rive ladan ou pral fè plent ou kòm ti kat la pèdi, ou pral prezante kopi w genyen an jiske si imigrasyon kenbe w nan lari pou nan komisarya pou yo ba w yon papye pou yo ka lage w. Ebyen ok, ou tande tout sa ke nou di w nan videyo sa. Katriyèm keksyon an, n ap reponn li. Katriyèm keksyon an, kisa li ye? Katriyèm keksyon an, kisa li ye? Nou jwenn anpil moun ki poze nou keksyon ki di, èske ou p ap ka renouvle ti kat la si ke ou pa genyen paspò? Ebyen, ou menm ki poze keksyon sa nan videyo sa, ou mèt ale sou menm chanèl la, w ap jwenn videyo ki di w men kijan pou renouvle ti kat la. Men ki papye w ap gen bezwen, men kisa ke w ap gen bezwen. Annik ale sou menm chanèl sa, w ap jwenn tout videyo yo sou chanèl la. E nou ka fon ti repase yon ti kal pou ou menm ki poze keksyon ki di èske w ap ka renouvle san ke ou pa gen paspò. Ebyen, se obligasyon imigrasyon poze, yo di fò ke ou genyen paspò. Yo mete yon bann lòt di yon bann lòt bagay diferan sou koze renouvle ti kat sa. Ou mèt ale klike sou chanèl la, w ap jwenn tout enfòmasyon yo sou chanèl sa. Ebyen, se sa ke nou te pote pou ou nan videyo sa. Ou menm ki gade videyo sa jiska lafen, ou pa neglije pataje videyo a pou yon lòt zanmi w vin abòne ansanm avèk chanèl la pou lè ke nou lage yon videyo pou yo jwenn li an premye moun ki sou chanèl sa. Ebyen, se sa ke nou te vin fè w konnen sou menm chanèl Robenson TV a. Nou ale, n ap kwaze nan yon lòt videyo ankò.